Nou sonje dimanch dènye te gen yon trelè ki te vin deplase siman yo ke nou genyen nan anga lan la, ke nou estime siman yo ki anba nou, n ap pèdi yo. E anga sa a twouve l, se yon bagay ki te fèt menm avan komite a monte, se te yon bagay pwovizwa paske nou poko te jwenn depo pou nou te mete siman yo. Nou te deside leve siman yo pou nou al mete nan yon lòt depo ki sekirize. E depo sa, jan n te pwomèt laprès li an, lè n depoze siman, laprès pral wè kote siman yo ye e y ap konnen ki kantite siman ki genyen nan depo sa. Il arrive que yè, nou jwenn menm trelè ke yo te manke e bay dife la, mèt li deside prete nou li ankò. Lè nou vini, nou fè, nou mete 2 sound mobil nan lari an, sou chantye a pou mache sansibilize moun yo pou nou fè konprann nesesite pou nou leve siman. Malerezman, genyen de moun mal entansyone ki di yo se de ajan BSAP, nou menm nou te konprann ke se ajan BSAP yo te ye, ki te di se sou kadav yo pou siman an leve. Sa fè moun ki t ap prete nou mach kamyon an, li vin trè retisan, li pa vle ba nou kamyon ankò paske li santi byen l an danje. Nan sans sa, nou te pale avèk direktè depatmantal BSAP lan, nou te di li nan men l paske mesye an pa vle ba nou kamyon ankò, li nan men l pou l vin mete, pou l vin pale avèk popilasyon an epi bay mèt trelè a garanti ke siman ap vin leve la nan trelè a, li pa pou pwoblèm. Paske pèsepsyon an fè kwè se BSAP ki di yo pa dakò pou leve siman. Se nan sans sa nou prezan la avèk direktè mesye Camiel Samson ki pral bay popilasyon an e moun k ap fè, k ap rann nou sèvis avèk trelè a pou yo ba yo garanti. Tout moun k ap swiv nou la pou konnen ke siman an, nou pa ka kite l gate la, paske moun ki ba nou siman yo, anpil fwa se sa, yo retire sa bagay nan pòch yo pou yo ta rezoud pwoblèm pèsonèl yo. Yo menm se de patriyòt ki konprann dimansyon kanal sa a, ki bay kòb pou achte siman, nou pa gen dwa pou nou kite yo gate la. E jodi an, siman yo pral leve. Bon, de tout fason, m ap pwofite salye trankil. An gwo, sa depite Wideline di an, se sa li ye. Enjenyè Wideline. Se sa li ye. Paske figi w, jounen jodi an, se anpil, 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 anpil kole pyese ki fèt jounen jodi an ki fè nou pa pran grav desepsyon anfas peyi vwazen sa. Se tou nòmal, nou pase nan sans fòmèl pou nou kapab jere sa, menm lè petèt ke ka gen yon endividi ki pale o non BSAP ki pa ta dwe fè, se derespektan. Li di se BSAP ki di, ki bay entèdiksyon pou siman pa leve. Sa se frekan. Ok? Sa ka rive, misye ka gen amou pou kò a, li ka pale o non de kò a, men san ke li menm li pa t jwenn kenn otorizasyon pou li pale. Li pale, li pale o non BSAP, men mwen menm direktè depatmantal ki ta sipoze bay lòd pou li pale sou non kò a, jamè. Pa gen bagay konsa pyès. Nan sans sa, mezanmi, fòk nou tout nèt an jeneral fè yon chenn solidarite avèk lòt, pou nou kapab kolabore, paske lajan pa fasil. Jounen jodi an, sèt, nou viv a lèy ni, kote ke nou wè ke gen anpil siman, wan, ki retwouve anba, yo pa menm gen yon bout, yon, dabitid nan plizyè depo siman konn gen se de bagay an bwa, mwen konn mete, yo mete siman. Bon, se te yon sove site ke nou te fè la, se jis pou kapab, pou travayè yo kapab jwenn siman, pou yo kapab travay. Ebyen la, nou jije bon, petèt ke komite kanal la, bon, nou gen reprezantan, madam Wideline, a di nan sans kote ke li gentan fin fè tout aranjman posib pou siman kapab deplase nòmalman pou n al mete l yon kote ki plizoumwen an sekirite. La, nou mande lamen fòt nan sans kote ke pou nou kapab kolabore ansanm avèk yo. E m pral ba yo 2 ajan pou kapab omwen akonpanye yo, pou yo kapab kondwi trelè a ale avèk siman an kote yo pral repoze l la. Sa di la, e se yonn nan rezon ke nou oblije fè yon feso ansanm la, ansanm avèk nou menm ki se zye e mond lan, tout Ayisyen k ap viv nan mond lan, an jeneral. Paske m konnen kèlkeswa kote yo ye a, whatever kote yo ye a, m konnen ke tout moun ap resevwa mesaj lan, pou yo konnen ke nòmalman tout envestisman ke la dyaspora ap fè anvè nasyon ayisyèn nan pou yo kapab mete nou a lonè anvè peyi vwazen an, egal tout, m kapab di, monchè, tout bagay, tout bagay yo sekirize. Egal nan sans sa a, bon. Se te yon plezi pou Samson Camille te prezan la. Ou pale dò. Konprann? Se te yon plezi pou Samson Camille te la. Konprann? Li te la, li bay deklarasyon sa a. E m bay tout aksè posib, bay aksè sekirite, pou kapab sekirize siman, pou y al depoze l nan pozisyon, yon fason nòmalman pou kanal la, paske nou konnen ke sit kanal la se KP. KPK, kanal p ap janm kanpe. Ebyen, devan, devan nèt la, mwen nou bliye l. Ebyen, mesye, ann ale. Men yon sèl bagay, gade non, silvouplè. Yon bagay m ap di ki enpòtan. Nan moman la, m swete tout moun veye wo, veye anba, paske gen lajan k ap tonbe la pou kanal la kanpe. Dakò? Wè, gen ti Ayisyen la ki gen lajan nan men yo pou dezòd fèt. Tout moun veye wo, veye anba. Dakò? Anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay.